nou lajenès nou di aba Ariel Henry. E sesi, se pa sèl Ariel Henry, se le système, se le système. Ni les oligarques, ni Mèt André Michel, ni Marjorie Michel, ni Rosemela Petit Frère, tout moun ki anndan sistèm nan, n ap mande yo pou yo retire kò yo, ba nou viv, nou gen twòp tan nan soufrans, twòp tan moun nan sid peyi a pa ka antre nan lwès, twòp tan nou menm nan nò la, peyi a, si n ap antre nan lwès peyi a, nan kapital peyi a, fò nou peye lajan bandi a ba, nou bouke, nou bouke ak jan de maltretans sa yo, nou bouke, nou menm jounen jodi a lajenès. Nou pran desten nou men. Jodi a 6 fevriye, depi dimanch 4 fevriye ke n ap manifeste, e n ap tann yon dat ki se 7 fevriye pou n kapab mande demisyon premye minis lan ki se Ariel Henry. Si sa pa ta rive fèt, kisa ke, ki altènativ ke nou ta va genyen? Non, sa nou vle tout moun konprann, laprès e Ariel Henry e gouvènman an plas la, batay demen 7 fevriye, se jou lansman ofisyèl batay la. Donk se pa jou batay la ap fini. Donk, ke Ariel ale, ke l pa ale, batay la ap kontinye, paske se sistèm nou la eradike, se yon batay sistemik li ye. Donk, 7 fevriye 2020 se dat ofisyèl lansman batay la. Se pa jou batay la ap fini an, se jou, sa se chove charèt n ap fè, pandan semèn nan n ap fè pon de mizantren. Men demen se 7 fevriye, se le jou ofisyèl ke batay la ap demare. Se jou sa chemen ap demare. E si demen si Dye ve, ki se 7 fevriye, Ariel Henry pa ta demisyone? N ap nan lari a 7, n ap nan lari a 8, n ap nan lari a a lendefini. Toutotan Ariel Henry la, nou menm lajenès, nou deside, nou pran desten nan men, w ap wè jodi a nou pa konn sa lidè, nou pa gen lidè politik. Nou soti, nou menm, nou kontribye, nou pran lari a, nou vin manifeste, revandike dwa nou antanke sitwayen. Mèsi. Mèsi. Epi kòm Sendomeng li sèvi nich pou sere tout, pou kache tout vwayou k ap dirije peyi Dayiti yo, k ap fè restavèk oksidan, nou aprann Ariel deja Sendomeng, nou espere mèt li tou kenbe l Sendomeng apati de semèn pwochèn la pou pwotagonis lidè politik yo k ap fè, ki pran mouvman an chaj la, revolisyon an chaj la, pou yo defini estrateji yon moun nan kou de kasasyon plase l kòm prezidan peyi a. Mèsi.